jenn gason, jenn fanm rantre nan Pòtoprens. Lontan, te konn gen rekòt la, te konn gen yon seri de granmoun fanm, granmoun gason ki vin ede w rekòlte, swa pou lajan, oubyen lè l fini, ou ba l yon makout, epi l ale. Prèske tout granmoun sa yo fin mouri, rès ki rete a, pitit yo pran yo, y al Pòtoprens, pitit pran yo, monte avyon. Peyizan aple a disparèt. Ebyen, se la nou panse ke prezidan ki la a ki rele mesye Jovenel Moïse, sanse ta gen yon opòtinite pou l ta chèche fè yon antant, fè lapè avèk moun ki pa dakò avè l, avèk moun ki p ap janm dakò avè l, men sepandan, genyen sa yo rele lapè pa gen pri. Lapè pa gen pri, lagè p ap mennen w okenn kote. Ebyen, nou menm, lè n te nan domèn dwa sosyal, lè nou t ap defann ouvriye, ebyen, kisa n toujou di ouvriye yo ak patwon an? Yon move antant mye vo k on bon pwosè. Prefere ke patwon an revoke w, nou antann nou, ou retounen al jwenn djòb ou, olye l peye w 20 000 dola, lè l peye w 20 000 dola. Men pou valè dèt ou genyen, lè w fin peye nan 20 000 dola, konbyen k ap rete? E aprè, èske sa k rete a ka fè biznis? Non! Paske fò w fè yon semèn byen manje, paske w t ap mal manje prè de 10 an, prè de 15 an. Yon move aranjman mye vo k on bon pwosè. E se la nou panse ke, apati de absans pèsonèl tou, nan monn sendikal ayisyen an, vin pèdi anpil moun. Gen anpil nan nou ki refijye nan Orlando, an Frans, Kanada, New York, New Jersey, Spring Valley, anpil nan nou Washington. Ebyen ou jwenn mouvman sendikal la, gade nan ki eta l tonbe. E se la a, lè n ap retounen nan tèt dafich la, n ap pale de kovid 19, ki vrèman ekstrèmman enpòtan. Vrèman ekstrèmman enpòtan. E nou, Radyo Lakay, di frè n ak sè n yo, tanpri souple, ti kòb ou gen nan men w lan, kontinye pa gaspiye l pou nenpòt choz. Kontinye pa depanse l pou nenpòt rezon. Paske nou pa pral di, pita pral pi tris, tankou jan konfrè nou Louko Dezi toujou ap antisipe, menm jan ke moun ki nan tèt pouvwa yo te kòmanse konprann Louko, yo vin pa konprann Louko, paske gon distans, jounalis lan pale, men gon lòt distans, sitwayen an pale. Lè jounalis la pale, ou ka konprann, ou ka dakò, men lè se sitwayen an k ap pale, ou gen dwa pa dakò wi, paske sitwayen an li menm, li oblije di l jan l ye a. Kidonk, nou pa antisipe menm jan avèk konfrè Louko, e menm jan tou, nou p ap janm dakò tou jan arestasyon konfrè Louko te fèt. Menm jan n p ap janm dakò jan atis mesye Jean Jean Roosevelt, jan yo te arete l. Men sepandan, dèfwa gen eksè de zèl ki fèt, san prezidan pa menm konnen, san premye minis pa menm konnen, dèfwa san minis ki konsène pa menm konnen. Men pou sovgade enterè.